dog, pa gen jwe, dog. You know what I'm saying, dog? Pa w la pou fè l, dog. I'm hot boy, I'm hot boy. Konprann ou sezi, dog. I'm a fucking boy, dog. Ou konprann? You know what I'm saying? M sot jis, ou konprann? Yo, dyaspora featuring atis. Hello guys, kòman nou ye? Jodi a pa bliye ke ou sou chanèl sa ki se TNG Haitian Star. Kote ke nou pral prezante w de atis sa yo ki se Tony Mix fas Colonel Freeze. Deja nap di mèsi a tout nouvo super abòne TNG Haitian Star yo e tout nouvo fan nou yo. E pa bliye ke pou abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch la pou pa rate anyen ke nap poste. E nap fè w konn rezon an ki se Colonel fas Tony Mix poutèt mizik, men lap fè 100. Pa bliye ke Tony Mix ki te featuring avèk Colonel tout dènyèman, so ki se Limenna ou dous ou pa gen parèy. E nou pral montre w ke nan videyo sa ki kote e Colonel tap choute videyo mizik men lap fè 100 featuring fas a Master Brain nan. La nou wè ke kote videyo a ap choute la. Epi pa bliye ke Colonel ta pral pale epi Tony Mix ta pral fè repons. Ta pral di konsa, tout koukouj klere pou je yo, men lap fè 100, je Colonel pa yon jwèt. Epi Tony Mix ta pral di konsa, vès Colonel la. Pati frè, m pral avè w nan malèt la frè, I say that fucked up yo. M pa ban m di nou, you know what I'm saying? Ou ka pa renmen m tande mizik la dog. M gentan konnen tout fanatik ki renmen m yo. Wè, lan koko ou pale dog. You feel me, sa m fè a m fè l nèt dog. On chèf pa jwèt frè. Ou konprann? Lan koko nou, wi plis moun wè m a the one dog. You feel me dog? M ap fè props dog, pil pwogram, ou konprann? You know what I'm saying dog? Ou konprann? Yo wè m dog, ou konprann? Bat pou fè paw, chita pale anba live, fè ti chichi, pa chafe paw. Ou konprann? Pa klere jou, ba yo e paw li ye. Ou konprann? Paw li ye, bat pou fè paw la pou update dog. You feel me dog? Pa gen jwe dog. You know what I'm saying dog? Pa w la pou fè l dog. I'm hot boy, I'm hot boy. Ou konprann ou sezi dog. I'm a fucking boy dog. Ou konprann? You know what I'm saying? M sot jis, ou konprann? Yo, dyaspora featuring atis lokal dog. You know what I'm saying? Master Brain yo and Colonel dog. E pa shit dog. Ou konprann? Money talk man. Bullshit walk dog. I'm not the one dog. Yo, that's my fucking bitch dog. That's my fucking bitch dog man. Wow man. Ou pa tande? Lè w se jèn gason, fò konn pran pou ou pran. Yo di madanm ou se boul bèdè choute toutan. W al fè tatou blòdè de men, gade pil kou ou pran. Blòdè pa damou, blòdè son ti kou ou pran. Sa ou pa ka konprann nan ye. You know what I'm saying? Lè l bon di bon, bann ayisyen ti zòrèy, san mantalite dog. Fanatik yo gentan renmen m deja, m pa fòse w renmen m. Depi w al fòse renmen m e sousou ye. Achte figi w, al renmen atis ou renmen an. Bann baba, m pa fòse nou renmen m, w al ki renmen m Kanada renmen m, m pral gen chenn lò dog. You know what I'm saying? Dayè m pa fòse nou renmen m, m gentan jwenn tout moun ki pou renmen m yo deja. Lè w vin anba live la w pa renmen m, al anba live moun pa w la. Al tcheke moun pa w la, e sanwont ou ye. Lè w vin anba live la, m twouve w twò ti egri, trè fistre frè. Ou pa renmen m ou vin la, ou vin gade off white. Klere pou yo. Ou vin gade mayo off white. Ou vin gade mayo off white. Ou konprann? Ou vin wè jan blòdè abiye, jan blòdè bèl. You know what I'm saying? Get fucked up, dog. You know what I'm saying? You know, you still the vibe, dog. So, ou vin renmen l, dog. Shout out, shout out, shout out Sully dos Santos, dog. Ou konprann? Bann fistre, dog. Èvè jan yo wè m, frè m, plen mouda nou sou mizik la. Epi tou, swa m pa la avè nou. Mwen renmen jwe m jwe nan tout ekip, frè. Depi gen yon kote m ka vin ba l bay, èvè jan. Dan koko, e. Wawen, I love you, bro. Depi France. Nou pete kou yo nou menm, nou di frè. Mwen Tony Mix t ap pale. Tony, depi w ka pale de vès mwen, e kò ki gwo wi. Tankou w pran nou sezi, m ba w fout bon flo. M dekale nou sou mizik la. Tony, m renmen w wi. Ou konprann? Men tout moun klere je yo pou pa yo a fè pa w la, fè pa m nan, m ap fè pa m nan. You know what I'm saying? Ou konprann? Ba yo e pa love li yo, make sure love. I love you bro. Fè pa w la, m ap fè pa m nan. You know what I'm saying, dog? Ou konprann game nan pa gen fistre frè. Nou sezi. Yo, a minwi Bren rele m, li di, yo, kolonèl, yo, what's poppin' dog? Yo, m di, I'm chilling dog. Yo, li di, yo, where you at? M di, yo, I'm home dog. I'm home dog. Kounya li di, yo, yo, I'm the, yo, the preaching dog. M di, yo, yo, what I say dog? Ou konprann? Shit, epi tou m al nan studio, m plen mouda. Lè w se jèn gason, fò konn fanm pou ou pran. Yo di madanm ou se boul blòdè choute toutan. W al fè tatou pran djètlemèn, gad pil kou ou pran. Blòdè pa damou blòdèz, son ti kou ou pran. Blòdè pa damou blòdèz, son ti kou ou pran. You know what I'm saying? Èske m mal chante fanatik yo? E pa egri non, e pa babay, bon rap k ap fèt. Yeah, bon rap. Dog, you know what I'm saying? Sa rele bon rap, bon rap. M pa vle n ap vin bay. Si l pa t bon, nou t ap di l pa t bon. Sa e bon rap. Bon rap. You know what I'm saying? Al kouri, ou pa tande? Sijè a. Gen anpil nèg k ap rap pou rap ap trap, m pa gen menm stil avè nou. Stil mwen yo diferan. Stil mwen yo monovlèk. Stil mwen yo monovlèk. Ou konprann? E konsa ye nou vin pa konprann mwen, stil pa m yo monovlèk. Monovlèk, vlèk, vlèk, vlèk. Stil pa m yo, ou konprann? M pa chante menm jan avèk atis yo. Stil mwen dwòl. Lè m ap ba yon sijè, m t al lekòl, m byen debat li. Ou konprann? Nou pa ka pale yon sijè de bagay, nou pa ka bife nou, m pa ka parèt. You know what I'm saying? M rèd, dog. M rèd, m rèd, dog. Yo, ou konprann, lè sa bon, ou di l bon, dog. You know what I'm saying? Ou pa tande sa m di? Lò se, e paske yon pil bann sanwont nou ye. Sa fè n sanwont, nou pa kèt jèn gason nou ye, nou pa konn ki fanm pou pran, n ap kite fanm fè nou pase mizè, dog. Renmen moun ki renmen w, dog. E sa fè gen anpil nou p ap ka renmen mizik la. Paske gen anpil nou menm e bon n ap bo a, m p ap pale. Yo, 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 yo sezi, yo, yo prale. Ban m di nou. Yo, yo, ban m fè tande mizik la. Yo, make sure m travay, man. M travay, m travay, m travay. Nou wè m travay, epi tou nou mobilize m, nou ban m valè m. Ou konprann? Valè al kay valè, frè. So, nou menm n ap toujou kenbe tèt nou, n ap toujou met may nou wo, n ap toujou ret pozitif, frè. Nou menm e bout trap n ap fè. So, depi yon moun ou pale lèd anba live mwen, al anba lòt live moun ou renmen an. So, m pa kwè tankou ou pa renmen m w ap pèdi tan. Si w ap pèdi tan, vin, si w anvi di yon bagay, vin di l devan m, ou konprann? Lè sa, m ap wè la a p ap gen pèdi tan. Lè w ap pede pale mal dèyè ba ekran, m pa fanatik ou, al pale byen anba moun pòs ou yo pa rele w ti egri. So, si ou menm ou santi tankou shit, ou vle di m yon bagay ki mal, just pull up sou mwen, di m ni an granmoun nan boul figi m, lè sa, sa k ap fèt la, l ap fèt. So, ou konprann? So, m pa renmen tankou lè n ap pale, n ap pale shit pandan n konnen bagay la bon, man. So, make sure. So, anpil respè fanatik. E m ap di, m ap big up Master Brain, ki sot jis New York, ki chwazi m sou mizik sa, li wè plas mwen. So, sa e pa bagay egri k ap fèt, dog. Mwen, ou konprann, ban m di nou gwo bagay, e sou sou mwen menm, moun ki renmen m, m renmen mwen menm. Depi w pa renmen m, m pa renmen w. Ou konprann? Ou pa wè Master Brain ki renmen m, e li m renmen. I don't give a fuck, dog. I don't give a fuck that shit, dog. Tout moun te wè m te kenbe mantalite m, dog. You know what I'm saying, dog? Yo, ou pa fistre pou fucking shit bagay, man. Ou kenbe nivo wo, ou kenbe may ou wo, epi tou travay, dog. Ou konprann? M pa t janm konn, ou konprann, bese tèt, m te toujou gen bout rap, ou konprann? Se sa yo di w, m nan pwovèb m di nou an, moun ki te sanwont, moun ki renmen nou an, e li pou nou renmen, dog. Nou menm nou gon mòd moun ki pa renmen nou, l ap niche dèyè l, bay, fè sousou, ou konprann? Depi w pa renmen m, m pa renmen w. Ou panse w ap ban m fo love, m ap tiye w a fo love tou. You know what I'm saying? Bay yo e dan yo e di yo e. You know what yo e. Pa fistre pou moun. Yo bay yo e dan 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 yo e, frè. Ou konprann? Ou pa wè Master Brain ki vin chache m jis, ou konprann, ou konprann? So, nan moman, ou konprann, e Master Brain ki renmen m, e li m renmen, dog. Yeah, Miami Boy mete m sou moun, paske m dwe sou moun, m merite sou moun, paske m se yon moun, m gen talan pase nou, m eklere pase nou, paske Miami Boy ap viv New York, li wè sa k bon, li wè nèg k ap fonksyone, li wè atis, li wè m se youn pami yo, li di shit fò m ankadre yo, ou konprann, ou konprann? Ou konprann? M ap toujou konprann, m ap toujou fonksyone, ou p ap janm konprann. E menm jan Lil Baby gen lòt nèg ki kanpe, e Birdman Wheezy te pran plizyè lòt moun tou wi. Nou pa gen may sa, nou gen may baba, nou plis gen may kritike. Nou pa update. Nou ap toujou anba pòs moun pale shit, dog. Mil e mil fwa, anpil love Miami Boy, m ap toujou renmen w, man. Pou sa w fè pou mwen, man. Bann ti kokorat, e Miami Boy m k ap fè m woule la. Machin 2012 mwen lakay wè. Sa e pou mwen li ye, pandan se tan moun k ap pale anba live la dèyè kamyonèt, dèyè moto n ye. Pa travay pou n soti nan sa. E la m te ye menm jan avè nou wi. Nou vin wè m diferan pase nou. Nou vin wè n pa moun e mwen k moun. E sa n vit nan men a nou kè sere a. Nou vin wè n pa moun. Kounye a e mwen k moun. Ou konprann? Men e la m te ye menm jan avè nou. Depi w travay w ap moun cheri. Pèsevere, met may pou w ka moun ou dwe ye a tande. Ou konprann? Gen de seri de mo ou di wè avè w li sanble frè. You know what I'm saying? Ou konprann? On ti fake bikè. M ap toujou ba nou kraze monnen lè m kwaze avè nou. M ap toujou achte byè pou nou. You know what I'm saying? Ou konprann? Walky, e ou l ye frè? Tande? You know what I'm saying? M ap toujou ba nou kè penesi. You know what I'm saying? Yeah. M konnen ti seri k ap pale mal lè yo wè m y ap vin bwè avè m. M ap toujou sèvi nou. You know I'm saying. You know I'm saying. You know I'm bang. You know I'm ching.